Bon, ti pafen m achte jodi a, eh. Bon pafen m achte jodi a, m trè renmen la, m pran sant li, sant li, sant li trè, trè bon. Kiyès ladan? Ban m gade mwen. Bon pafen m achte jodi a la, m trè renmen sant li. Ou kwè pa sa? Men sa m kwè. M trè renmen sant sa, jodi a m achte sa la. Trè renmen sant sa. Trè, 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 trè bon. Wi. Full, full obak. M trè renmen sant sa, son bagay ki trè, son bagay ki bon. Sa, sa, sa move anpil tou, men sa ou ka pa jwenn li an Amerik, paske se an Angletè m achte sa. Ou ka pa jwenn sa an Amerik, paske sa, sa e London m achte l an Angletè. Sa, sa ka rive ou pa jwenn sa, ou pa jwenn sa an Amerik. So, men, sa se an Angletè m achte l. Ou mèt al pran pri, al gade l sou entènèt la, 1600, 1600 pound. Ok, 1600 pound, sa se an Angletè m achte sa. M fèk pandan m sot an Angletè la. So an Angletè m achte sa, so, so, sa, sa m kwè se an Angletè m t achte sa tou, sa 1300 pound. Sa an Angletè m t achte sa tou, sa, sa gentan prèske fini la. Tounen m ap tounen an Angletè la, m sipoze chanje sa rapid vit. Rapid vit. Sa vle di lè w rich se bèl bagay, moun eseye rantre w sou entènèt, men yo goumen, moun fou, moun tèt dwat, madivin, fanm gwo zong, ou konprann, rapè, ou konprann, jalou, medya, tout met ansanm pou yo montre w yon sèl bagay alafen. Yo konprann ke ou pa goumen a moun ki gen kòb. Paske moun ki gen kòb ap ka fè rezistans, ou menm fò w al travay, fò w al konpoze mizik, fò w pèdi tan w, fò w al chache manje, fò w al chache, fò w al chache bagay pou manje, men moun ki rich pa gen, moun ki rich pa gen pwoblèm sa yo paske se tan, e tan, e tan a vi ke yo genyen pou yo ranse, pou yo fè kòb, pou yo jere sa pou yo gen pou jere. Sa vle di ou ka goumen ak tout moun sou latè. Ou ka goumen ak tout moun sou latè, men pa al eseye goumen ak moun ki rich paske konba pap fasil, w ap oblije pèdi konba paske e moun rich ki gen tan. So, malere toujou ap di m, bon, m pa konprann kòman yon nèg fè gen tan pou l ranse konsa, men cheri, jodi a m ap fè w konnen, lè w wè m ranse, se lè m raz, epi kou tan an rive pou m al fè kòb, kou tan an rive pou m al fè kòb, m fèmen Instagram mwen, paske m pa viv de bagay sa yo. Ok? So, men, gade, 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 gade kòman yon nèg ap viv. Moun yo di, bon, misye, moun ki gen kòb pa konn fè tout bagay sa yo. Bon, moun ki gen kòb, ou janm konn wè pafen kay malere konsa? Lè malere grangou, lè malere gen kòb, te kwè se bagay l al achte pou l manje avèk kòb kay l ap peye. M gen plis ke 100 000 dola ameriken pafen la. Ok, m gen plis ke 100 000 dola. Gad, men tout bwat yo la. Sa vle di ou gentan konnen ki kote m achte yo. Sa, ou gentan, m gen plis ke 100 000 dola ameriken pafen la. Ou konn, m, moun yo ranse, m gen plis ke 100 000 dola ameriken pafen la. Ok, sa se koleksyon li ye, ou pa ka jwenn sa sou entènèt ankò. Sa, Nomad sa, li vann 1200 dola ameriken. Sa, 1200 dola ameriken, menm jwenn ou pa ka jwenn li ankò. Mwen menm pou chèlbè m fout achte 2 ladann paske ou pa ka jwenn li ankò. Sa vle di 1200 plis 1200 sa ba w 2400. Plis m gen lòt koleksyon an anba la, 1200, 1200. Sa vle di nan pafen sa yo sèlman, 12 000 dola sèlman, m kwè gen 6 ladan yo pou 12 000 dola ameriken. Ok, sa vle di moun ki razè pa fè bagay sa yo. Ok, m gen koleksyon Creed la la menm, e lakay jan m sot ba w ap jwenn. Men, sa e koleksyon Creed la. Ok? Sa e koleksyon Creed la. E lakay jan m sot ba w ap jwenn li. Mwen m pap ba nou pri pou n pa di e djòlè, al nan Nemen epi n ap jwenn pri a. Men, sa e koleksyon Creed la ki la. Tout koleksyon an la konplè nèt, men ni. Ok? Men ni, men ni. Sa vle di, moun malere pa k fè bagay sa yo, mesye. Pa bay tèt nou manti, men yo. Men, sa kòm sa prèske fini, wè. Kòm, lè m di w prèske fini an demi, wi. Kòm sa prèske fini, epi milyonè a pa vle bagay prèske fini nan bagay li, m ale m pran sa, m pran sa k full la. Sa vle di, mesye, mesye, men bon, men tout koleksyon Creed la la, bon, si m ap pran tan, m pral nan degaye tout bagay ki la, men yo tout la nèt. Si m ap pran tan, m pral nan degaye bagay ki gen la. Sa vle di, mesye, gen bagay yo gen diferans ladan yo. Gen nèg k ap jape, epi men gen nèg k ap fè bagay serye tou. Men yo. Pi piti, pi piti, pi piti a vann 500 konbyen dola ameriken. Men gwo manman penba sa vann 1200 konbyen dola ameriken. Sa vle di, mesye, gen moun ou pa sipoze swiv nan vi a. Men sa, sa, al pran pri sa, al pran pri sa. Ok, sa se tèt wouj la. 1000 dola ameriken. Sa. Sa ba w 2000 dola ameriken. Men, al pran pri yo, yo sou entènèt, moun pa ka ba nou blòf a entènèt kounye a. 2700 konbe, ok? 3000, sa vann 1000 konbe dola ameriken. Sa se Dubai la. 4000, ok? Sa vle di, mesye, sa fèk, sa e dènye sa k fèk sòti a tou, blan, m kòmande blan, e demen m ap jwenn. Mesye, sa vle di, ban m di nou yon bagay, sa se koleksyon Bodnay la. Sa se koleksyon, mesye m fè nou, m prezante nou, m prezante nou, m prezante nou koleksyon Bondnay la, se jan m sot ba k ka fè l, e mwen k ka fè l, e mwen k gen pafen lakay mwen, e ou konprann? Mwen, men, Fredly Jean Baptiste, on lè l te rantre sou entènèt la, l vin moutre de grenn pafen, lè nik wè koleksyon l pete kouri. Pow! Tout atake m, tout pete kouri. Ou konprann? Sa e tout atake m, m fè tout pete kouri tou, paske mwen menm, m gen plan beton an nan men m. Ou di m betiz, m di w betiz. Ou vin pale fransè, m pale fransè. Ou pale anglè, m pale anglè, ou pale kreyòl, m pale kreyòl ansanm avè w. Sa vle di, mesye, m prezante nou, m prezante nou koleksyon Bond lan. Sa vle di, sa e koleksyon Bond lan, mesye. Sa vle di, mesye, sa se koleksyon Bond lan. Sa fèk sòti. Al nan Nemen nan. M kwè sa vann 600 konbyen dola ameriken. Bon, bagay konsa pa enterese m, sa se on monnen li ye. Sa tou 600 konbyen dola ameriken. Bagay konsa pa enterese m ankò, sa se on monnen li ye. Ay ti bagay m jis met lakay mwen pou m pran sant. Sa ankò 600. E gon leson pou n pran nan sa k ap fèt la la.